Severo, ki tounen back, nou wè m a menm ti rad la, so, paske mwen fè videyo a menm jou an, menm moman an. Ki tounen, ki vin di w 10 règ ki genyen pou w aprann português. Ya, ou vle pale pòtigè? Ann ale! Nou pral pale pòtigè. Kijan nou pral pale pòtigè? Kijan w vle pale pòtigè? Ou vle pale pòtigè? Swiv videyo m nan pou w ka pale. So, premyè bagay ki pou fè w pale pòtigè, ok? Gen yon diksyonè. Sa e pa m nan, ok? Ki se Michael, Michael, Dicionário Prático, Língua Portuguesa. Mwen menm gen sa, ok? Mwen gen, se paske se lekòl ki te ban mwen li, ok? Lekòl. Men gen lòt, kòmsi antre nan libreri, w ap jwenn. Ok? Premye bagay ki pou fè w pale pòtigè. Lè m di w gen yon diksyonè, pa gen, mete l lakay ou epi tou w ap gade l, l ap gade w non. Ok? Dezyèm bagay, renmen lang lan. Oh my God, renmen pòtigè a. Si w pa renmen l, kòman w ap fè pale? Ah, mwen, m pa renmen pòtigè. Toutan w ap di mwen menm m pa renmen pòtigè. Mwen menm m pa renmen pòtigè. Ou pa pale pòtigè, cheri. Ou pa pale pòtigè. Dezyèm bagay, renmen konvèse. Konvèsasyon. Renmen pale. Bon, renmen pale. Renmen pale avèk blan. Renmen pale. Toukou, gen bagay ou pa konnen. Ok, kisa sa ye? Sa sa ye? Toukou, m gon, ou wè m Brezil, m di m pale, m ka degaje m, m pale pòtigè. M gen bagay m pa konnen. Bon blan pou ta pale gen bagay li pa konnen. Bon aprè m gon bagay nan tèt mwen nan travay la. Ou konnen m fenk antre travay. Li, m sonje mo a. M sonje l, e pa sonje m pa sonje l non. Men pòtigè tèlman fòkè, kòmsi ou gen dwa konn bagay la. Men wo, l ale. Woy kot l ale la, men chache l m pa jwenn li. M ale kot chèf la, m di l sa sa ye. Li di m non, abafadò l. M dwa tou kenbe l. Bon wè m di medam yo. Yo pa m kenbe l. Chak m di yo sa li ye, yo pa sonje. M toujou sonje l. M la pa pwofite, m sonje l. La, l antre nan tèt mwen laba. Ya, l antre. Twazyèm bagay. Non, sa e, wi, twa, non. M di premye, m di dezyèm, m di twazyèm. Wi, gen yon diksyonè, renmen lang lan, renmen konvèse. Katriyèm bagay. Pa pè fè fot lè w ap pale. 100% ayisyen pa konn pale men poukisa? Oy. M konn mo a kwè l ou kwè l. M pa di l. M pa fè fot. M pa pale. Kite m, ban m mande yon moun sèvis. Lo. Oi, tudo bem? Tudo, e você? Eu bem, eu bem. Acho que eu bem. Yon fot li ye. Li menm nan. Eu tô bem. Ah, eu tô bem. Tá, agora eu entendi, eu tô bem. Ou ka di l, waw, l ap konprann. E blan, ou kòmsi mwen m pa konn se tout ki konsa non. Li gentan tankou poko menm kòmanse depi l wè m tankou bagay la, li gentan prèske a ede w menm. Li gentan konprann wi sa w di l lan. Nou menm nou pè fè fot. Mwen m konsa tou wi, pandan m ap di nou sa. Nou pè fè fot. Mwen menm pwoblèm m gen avè nou tou, ayisyen parèy nou yo tou, lè yon moun ap pale li fè fot n ap griyen dan nou, sispann griyen zo dan nou, e pa lang li li ye. Pa pè pou fè fot. Katriyèm bagay. Senkyèm bagay, m te di 10 m ap ba nou 7. Ale nan yon kou pòtigè. Jis lè moun nan di w konsa, ale nan yon kou pòtigè, li sèlman di w ale nan yon kou pòtigè. Valè moun ki gen 4 an l ap pral nan kou pòtigè, pa pale pòtigè. Valè moun nan ki pral nan kou pòtigè, ki pa pale pòtigè. M pa di w al nan kou pòtigè al chita al gad moun k ap pale non. Mwen menm m di w al nan kou pòtigè a, men sa pou fè. Lè yo di yon mo ou pa konprann, rale vye diksyonè m montre w la. Si w pa genyen l, chache yon lòt. Rale l, e gade l. Gade, gade, gade. Woy. E, pwofesè a di yon mo la m pa. Caramba. Pwofesè a di yon mo la m pa konnen wi. Woy. Woy. Li di m chapadan w. Sa k chapadan w lan? Li di m chapadan w, chapadan w. Chapadan w, chapadan w, chapadan w. Li di m chaveiro. Sa chaveiro a? Oh, Cadê o que guarda a chave, pessoa que faz chave, conserta. Chave, chaveiro vle di, ki siyifi nan diksyonè bagay ki kenbe kle. Ou tou kenbe l nan kòn. Ya. Depi w pa konprann mo a, fò w al chèche nan diksyonè. Ok. Sizyèm bagay. M pap di 7, m ap di 6 gèlè. Ki pou fè w pale pòtigè, mezanmi. Nou konn sa l ye? Vontade. Vontade. Nou konn sa m di a? Volonte. Volonte. Cara! Si w pa gen volonte kòman a fè aprann? Ou konn sa fè m Ya, ou dwe gen volonte. Yes, m deside al lekòl. M al lekòl, men m pa gen volonte m al lekòl. M deside m wè tout moun ale, m ale tou. Parèt nan sal la m chita. M ap gade agoch, m ap gade adwat. Paske m pa konn sa m vin fè la. E menm jan tou m M al achte bagay nan makèt la, m rive m bliye sa. Paske m pa t gen volonte pou m te kenbe sa m te vin achte, si m te gen volonte m t ap kenbe l nan krann mwen. Nou dwe gen anpil volonte timoun. M p ap di nou al nan kou pòtigè paske gen moun la gen 3 zan ki pa al nan kou pòtigè e lè w di oi tobo bem. Yo pa ka menm reponn. M pa bezwen di w si w ta di yo todo bem. Epi tou pa panse ke paske nou gen mari nou ki pale pòtigè, bon mwen menm mari m pale pòtigè pou sa m pral aprann pòtigè, what the fuck e si yon jou l pa la? Ah madanm mwen pale, madanm mwen ale pou mwen toutan madanm ou ap la? Lè nou pa lopital la nou gon timoun avè nou, nou tankou egare, nou fè blap grandans sou nou. Poukisa ou gen 3 zan Brezil? Ou panse mwen menm ki gen 2 zan e mye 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 pase w ki fè m pale? M te gen volonte paske m son moun timoun tèlman dwòl nan fason m paske m pa vle moun chita bò kote m pou ap pale pou m pa konprann. Ki bagay sa a? Yow! Ou chita la moun nan brrbrbrbrbrb timoun nan pale sou ou la ou menm. Ou tankou yon gwo egare la epi w ap ri. Bon men sa k tchwe m nan w ap ri ankò w grandon wi. L ap pale sou ou epi li fè w yon ti souri humm ou fè humm oh humm. Mwen menm ou wè depi nou mèt di m rasis, nou mèt di m sa nou vle. Depi m parèt yon kote, yon de moun kanpe, ou pa pale. Konbyen tan w gen Brezil? 3 zan. Konbyen tan w gen Brezil? 8 mwa. M ap tradui pou 8 mwa, m p ap tradui pou ou. Paske w gen 3 zan Brezil. Mwen menm mwen gen 2 zan. Ou panse mwen menm se efò m te ka fè pase w, ou te ka fè plis pase. Plis efò pase m. Pou pale pòtigè. Ou pa gen volonte. Ou gen volonte, fò w gen volonte. Moun nan al nan kou pòtigè a, l gen 2 zan ap mache nan kou pòtigè a, l pa menm ka di. Yo di l vin m al touye w, li dwat, li prale. Ann ale. Kon di granmoun nan. Kon di matant m ki te di. Lè blan yo di w vin touye w, ou pa menm tande a. Depi blan yo di w vin touye w, ou pa menm tande. Enben timoun, jis mwen menm m pote konsèy pou nou, e se pou byen nou, si nou fache sa e nou menm wi. M ba nou 6 bagay ki ka fè nou pale. M pa di l ap fè nou pale tankou e blan non mezanmi, tankou souple mwen wi. M pa konnen. Si yon moun di w Veronica konnen, di l e pa vre, m pa konnen non timoun. E mwen menm efò m ap fè tou a tèt mwen, m pa konnen anyen non Brezil. M egare sèlman m chèche konnen mwen menm. Depi wè m pa konnen bagay m chèche konnen. M mache konnen mwen menm. Pase mwen menm fò m konnen. M vin nan tè a e la m ap viv fò m konn tout sa k anndan l. M pa konnen. Si yon moun di w Vero konnen, di l e pa vre, Vero pa konnen. Men sof ke mwen menm m ba nou 6 sa mwen menm m aplike ki fè m pale. M pa pale non ki fè m ka di kèk mo. Ok? 6 bagay sa yo aplike yo. Volonte, volonte, renmen lang lan, renmen konvèse, gen yon diksyonè, pa fè, pa pè fè fot, ale nan yon kou pòtigè. Men mwen volonte a li mwen menm mwen menm volonte. Tem volonte. Tem que tem a vontade de falar. Se você não tem, você não vai falar português. Você vai só sentar aí, eu vou esperar meu marido pra traduzir pra mim. Eu não sou o teu tradutor. Você acha que eu sou? Não. Mwen pa tradiktè pyès moun, pa gen pyès moun ki te voye m lekòl. So, si m tradui pou ou se volonte m. Epi tou, ou menm tou, fò w gen volonte. Paske mwen menm, ou konn sa k fè m, m ap ba nou rezon k fè m pale pòtigè. Mwen sonje ane pase anwo, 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 anvan mwen t al lekòl. Ok? M te bezwen fè yon kaw. Mezanmi, kote m pral ak kaw sa, timoun nan ka di m yon kaw. M te bezwen fè yon katon kaw. Kaysha, kayta, kaysha. Kòman di timoun? Moun k ap viv Brezil yo, mwen menm sa lè pou sa m pa m ka di l kaysha. Katon kaysha, kaysha. M pa konnen, mwen mande mwen. M te bezwen fè yon katon. Mande yon moun sèvis, yon Ayisyen. Li di m vin tann li a 8 è. M pa site non moun. Depi a 8 è m chita devan ti tèt bank, m ape tann li. Li te janm vini. Se jis bò inè li reponn mwen, li okipe li p ap ka vini. M tèlman nève jou a, m di w apre de jodi m pa gen dwa janm mande Ayisyen al nan nenpòt bagay avè m. Fò m ka defann tèt mwen lè m rive yon kote pou m konn sa ap di nan m bagay. Ebyen sa fè m te pran desizyon pou m al lekòl. M te al nan kou seja a, m wè li pa itil on mèd, m ap kouri sou konbyen, m te fè prèske on mwa. Pito m te toujou bezwen tèmine lekòl klasik mwen, bagay kòmsi m tou vin jwenn opòtinite pou m al enskri, m tou al enskri, m te vin ak tout pyès mwen. Sèl bagay pou toujou fè mach a pyès ou. Antouka, se la Veronica mete nan ti tèt videyo an, like, kòmante, pataje epi abòne a chanèl la cheri wap toujou jwenn anpil lòt bagay ke mwen pote pou ou ya. N ap wè nan yon lòt ti videyo.